Èske videyo moun nou vin pale non, pale non, frè. La, mesye? Èske videyo moun nou vin pale la, mesye? Tankou telefòn sa yo fèmen nou la, mesye. Non, kite l, kite l. Sa pou nou fè la, mesye? Videyo moun nou vin kanpe pou nou fè la? Videyo moun nou vin kanpe pou nou fè la? Medya la pou l denonse, cheri. Jounalis yo ye, cheri, genlè fou. Moun ki te pou al travèse wout la. Gare. On jounalis se pou pot nouvèl la ale pou ou men epi. Li pa t travèse avè l. Se pa avè l, li pa t avè l n ap pale non. Li pa figi l, men yo pa voye de moto, eh. Ah, mesye, eskize m, eskize. Ah, m gentan dekontrarye men. Moun sa yo baz, lè w nan prizon ansanm avè yo, ou dèyè mennen yon lit, w ap di konsa pou yo fè yon grèv de fen, ou konprann? Se menm moun sa yo ki di konsa, eh non, y ap depòte nou, y ap depòte nou. Men kounye a kan l depòte yo, sou kiyès y ap pase raz, se sou Ayisyen. Men medya yo tou, men nou bezwen èd nou. Dè milye Ayisyen an difikilte Meksik. Nou te sipoze vini, n ap entèvni, pote èd nou. Paske nèg yo ap konba, nèg yo ap fè, nèg yo ap mennen de seri de lit la kont imigrasyon ayisyèn nan ki te anba pon Texas la. Se yon bagay absid li ye. Nèg yo pè medya, nèg yo pran, nèg yo retire nou kontak nou avèk lemond. Nèg yo pran telefòn nou, tout bagay. Men si te gen prezans medya ayisyèn nan, m panse bagay yo te ka pase yon fason, yon fason pi miyò. Kanmenm, tretman te ka diferaman pa rapò avèk tretman. Egzakteman, egzakteman. E pa sèlman pou pwomote ti kenkenn, tèt kale, de se de bagay ki pa enpòtan, mesye. Sektè dyaspora se youn nan sektè ki bay Ayiti plis èd. E nou konn kisa l pote ekonomikman pou peyi sa. A chak depòtasyon k fèt, mesye, se yon kwit timoun ki kraze, se yon pòt ane eskolè k fèmen. Ou konprann? Jan de jès sa yo fò n denonse yo, mesye. A chak depòtasyon k fèt la, li pa bon pou peyi a. Ou konprann? Sektè dyaspora li ede peyi a d'une façon ou d'une autre. Ou konprann? E sèl sa m te ka di. Ou menm ki kote w soti la? M soti Chili, m te anba pon Texas la baz. Ki lè yo pran w la? Lè yo pran m, anviwon 15 jou. 15 jou? Lè yo, non, m ka di nèg anviwon 8 jou. M fè 8 jou nan prizon avèk timoun mwen. Timoun 2 zan. Ou te nan prizon? A tout timoun mwen, tout madanm mwen. Men, kijan w fè pa jwenn chans pou ou te kapab antre? Nèg non, sa vle di, depi dimanch pase, depi premye depòtasyon nèg yo fè a, pa gen chans ankò. Tout moun ki anba pon an, nèg yo antre anndan prizon Texas ansanm avè yo, fè tolalito, jiska prezan, se depòtasyon k ap fèt. Sa vle di pa gen youn nan yo ki jwenn chans pou rantre? Jamè, jamè. Chak jou se depòtasyon k ap fèt. Men èske w te jwenn chans pou te rele pa? Bòs la, si w pa ka di anyen non. Alò, bis sa n ap gade la, se yon fanmi, se yon fanmi ki apèn ateri. E enfòmasyon toujou ap sikile, gentan gen 2 bis ameriken ki gentan, 2 bis ameriken ki gentan pote moun yo, yo menm, e selon kèk enfòmasyon ki sot sikile la, e gen 2 avyon ki menm ki rete, men 2 avyon sa yo se 2 avyon ki gen pou pote depòte ki sòti o Meksik yo menm. Alò, fò n di sa ke moun sa yo vrèman vyolan, yo sòt ajite sou jounalis la, tire wòch, e tire tè, tire dlo. Vwala, se konsa sa ye. Nou menm nou oblije ap pran anpil prekosyon pou pwoteje tèt nou, pwoteje materyèl nou yo tou. Se konsa sa ye. Moun ke n ap gade avèk koulè rad ble e pantalon gri e nwa tou. Se ke moun sa yo menm se moun ki fè prizon e enfòmasyon toujou fè n konnen ta sanble e moun sa yo menm se Men Wens ki mennen yo vini paske moun sa yo vrèman vyolan, y ap fè anpil dega nan avyon an yo menm. E jan ke nou t ap gade la, bis la ale yo menm nou gade ke li gen yon bò ladan l e kote vit la yo menm kraze. Kraze, ebyen se sa ke enfòmasyon revele nou antanke jounalis, ou konnen depi ki sot pase a jiska jounen jodi a ke yo pa vle jounalis penetre anndan espas la, nou menm nou oblije sou plas e dèyè baryè pou nou ap pote enfòmasyon chak jou pou fan enkondisyonèl Fernando Live Haiti yo. Alò ou menm ki poko abòne ansanm avèk nou e ok vwala pandan nap di sa, sa se yon avyon yo menm ki apèn ap ateri la vwala wi. Se yon avyon. Se youn nan avyon li menm ki te ateri, li menm ki prale. Alò, bis sa n ap gade la, se yon fanmi, se yon fanmi ki apèn ateri. E enfòmasyon toujou ap sikile, gentan gen 2 bis ameriken ki gentan, 2 bis ameriken ki gentan pote moun yo, yo menm, e selon kèk enfòmasyon ki sot sikile la, e gen 2 avyon ki menm ki rete, men 2 avyon sa yo se 2 avyon ki gen pou pote depòte ki sòti o Meksik yo menm. Alò, fò n di sa ke moun sa yo vrèman vyolan, yo sot ajite sou jounalis la, tire wòch, e tire tè, tire dlo. Vwala, se konsa sa ye. Nou menm nou oblije ap pran anpil prekosyon pou pwoteje tèt nou, pwoteje materyèl nou yo tou. Se konsa sa ye. Moun ke n ap gade avèk koulè rad ble e pantalon gri e nwa tou. Se ke moun sa yo menm se moun ki fè prizon e enfòmasyon toujou fè n konnen ta sanble e moun sa yo menm se Men Wens ki mennen yo vini paske moun sa yo vrèman vyolan, y ap fè anpil dega nan avyon an yo menm. E jan ke nou t ap gade la, bis la yo menm nou gade ke li gen yon bò ladann e kote vit la yo menm kraze. Kraze, ebyen se sa ke enfòmasyon revele nou antanke jounalis. Ou konnen depi dimanch ki sot pase a jiska jounen jodi a ke yo pa vle jounalis penetre anndan espas la. Nou menm nou oblije rete sou plas dèyè baryè pou nou ap pote enfòmasyon chak jou pou fan enkondisyonèl Fernando Live Haiti yo. Alò ou menm ki potko abòne ansanm avèk nou, ok, vwala pandan n ap di sa, sa se yon avyon li menm ki apèn ap ateri la, vwala, wi, se yon avyon, se youn nan avyon li menm ki te ateri, li menm ki prale. Alò, bis sa n ap gade la, se yon fanmi, se yon fanmi ki apèn ateri. E enfòmasyon toujou ap sikile, gentan gen 2 bis ameriken ki gentan, 2 bis ameriken ki gentan pote moun yo, yo menm, e selon kèk enfòmasyon ki sot sikile la, e gen 2 avyon ki menm ki rete, men 2 avyon sa yo se 2 avyon ki gen pou pote depòte ki sòti o Meksik yo menm. Alò, fò n di sa ke moun sa yo vrèman vyolan, yo sot ajite sou jounalis la, tire wòch, e tire tè, tire dlo. Vwala, se konsa sa ye. Nou menm nou oblije ap pran anpil prekosyon pou pwoteje tèt nou, pwoteje materyèl nou yo tou. Se konsa sa ye. Moun ke n ap gade avèk koulè rad ble e pantalon gri e nwa tou. Se ke moun sa yo menm se moun ki fè prizon e enfòmasyon toujou fè n konnen ta sanble e moun sa yo menm se Men Wens ki mennen yo vini paske moun sa yo vrèman vyolan, y ap fè anpil dega nan avyon an yo menm. E jan ke nou t ap gade la, bis la yo menm nou gade ke li gen yon bò ladann e kote vit la yo menm kraze. Kraze, ebyen se sa ke enfòmasyon revele nou antanke jounalis. Ou konnen depi dimanch ki sot pase a jiska jounen jodi a ke yo pa vle jounalis penetre anndan espas la. Nou menm nou oblije rete sou plas dèyè baryè pou nou ap pote enfòmasyon chak jou pou fan enkondisyonèl Fernando Live Haiti yo. Alò ou menm ki potko abòne ansanm avèk nou, ok, vwala pandan n ap di sa, sa se yon avyon li menm ki apèn ap ateri la, vwala, wi. Se. se yon avyon. Se youn nan avyon li menm ki te ateri, li menm ki prale. Yo, mayo gri! Yo! Vwala, bis sa ankò ki fè yon lòt vwayaj pou nou. Se toujou fanmi Desalin n ap pote. Se toujou fanmi jan ke nou ap swiv. Yo, mayo gri! Yo, mayo gri! Yo! E vwala, bis sa ankò ki fè yon lòt vwayaj pou nou. Se toujou fanmi Desalin n ap pote. Se toujou fanmi jan ke nou ap swiv. Yo, mayo gri! Yo, mayo gri! Yo! E vwala, bis sa ankò ki fè yon lòt vwayaj pou nou. Se toujou fanmi Desalin n ap pote. Se toujou fanmi jan ke nou ap swiv. Yo, mayo gri! Ki korespondans ou ye baz? Yo baz. Ki korespondans ou ye? Ki korespondans ou ye? Ki korespondans ou ye? Alò nou toujou prezan devan ayewopò Toussaint Louverture la kote ke depòtasyon kontinye ap fèt depi dimanch a no jou. Sa fè anviwon 12 jou ke depòtasyon kontinye ap fèt e malgre blan ameriken an di ke depòtasyon li menm li fini e sa kontinye ap fèt nan peyi Dayiti. E gen plizyè moun yo depòte talè a ke moun sa yo vrèman vyolan ke selon sa kèk polisye fè ke nou menm nou konnen. Se ke moun sa yo menm se moun ki fè prizon deja, ke yo tou pran yo, yo pase yo pami lafoul. Ebyen, nou ka di sa, jounalis yo kontinye ap pran fwap nan men, nan men imigran sa yo. Se ke, mwen menm, mwen se youn nan viktim nan, depi maten ke mwen menm mwen te sou plas, kote ke yo voye dlo sou aparèy mwen ki vrèman sansib, e yo voye tè nan figi mwen, e talè a ke sa ke mwen sòt resevwa, mwen sot resevwa yon kout wòch e nan jenou m, men malgre sa nou menm nou toujou prezan paske se enfòmasyon ke nou menm nou ap bay, men nou pa gen ni pou nou dekouraje avèk enfòmasyon an, ebyen ou menm ki toujou rete abòne e konekte avèk Fernando Live, nou konnen ke nou menm repòtè yo toujou nan lari e mesaj nou yo vrèman enpòtan e konsèy nou yo tou, alò nou toujou la e n ap di sa tou pou moun ki toujou ap di ke se imaj. Se yon imaj ke n ap difize pandan tout jou sa yo. N ap di nou, jounen jedi 30 septanm 2021 an, ke jiska prezan ou gen dwa wè imaj yo reprezante sou yon sèl ang, sa ki ta lakoz se ke polisye yo resevwa lòd pou ke jounalis pa penetre anndan espas la zanmi. Alò, imaj ke w ap gade, se pa imaj ki te la deja, men se imaj chak jou ke nou menm nou la, nou toujou prezan, e paske toutotan depòtasyon an pa fini, nou pa gen nil dwa pou nou pa fè moun yo viv, paske menm jan ke gen yon ansanm bilan k ap bay chak jou sou zafè depòtasyon an, ebyen nou menm nou toujou prezan pou nou fè w viv kijan sa ye. Alò, depòtasyon pa janm fini nan peyi Dayiti, sa ap kontinye, e selon menm enfòmasyon kèk moun nan OIM fè n konnen ta sanble ou byen ki prevwa sa prevwa fini nan jou k ap vini yo la men nou menm nou pa ka di vrèman kilè ke sa ap fini men se ke nou konnen yon jou kanmenm sa gen pou sispann. Alò, ebyen vwala ou menm sou Fernando Live Haiti yo zanmi nou e toujou pataje travay nou yo e konekte ansanm avè nou paske enfòmasyon la kèlkeswa etranje e kou Ayiti se konsa ke nou menm nou toujou prezan ansanm avèk ou zanmi nou. Bòs mwen, kijan gen taksi la? Fè la m al depoze w si w prale. Taksi m gen la. Bagay lè Ayisyen ap di nou ke yo minote yo bat yo a, nou pap janm ka viv moman sa yo paske nèg yo depi nan avyon, nèg yo deminote w, nèg yo minòt ki pase nan senti yo e nan pye yo la nèg yo retire yo. Sa vle di, nou ka toujou di sa, l ap rete nan kad akizasyon paske pa gen de prèv. Men nèg yo fè l. Nèg yo maltrete nou nan prizon, mete timoun, mete timoun piti, timoun 2 zan jiska jiska 3 zan nan prizon. Konprann? Nèg yo ap anchene fanm ansent. Pou nou menm bann jounalis, sa nou genyen nan kò nou? Kounya videyo moun nou vin kanpe la pou nou vin fè la? Ou mèt pale baz. Cheri, cheri li bon. Eske videyo moun nou vin kanpe pou nou vin fè la mesye? Cheri li bon. Hein, eske videyo moun nou vin kanpe la pou nou vin fè la mesye? Media, media la. Tankou telefòn sa yo t nan men nou an la mesye. Non, kite l, kite l. Pou nou fè la mesye. Videyo moun nou vin kanpe pou nou fè la. Hein, videyo moun nou vin kanpe pou nou fè la. Media la pou l denonse cheri. Jounalis yo ye cheri, ou genlè fou. Moun ki te pou al travèse wout la. Egare. On jounalis se pou pot nouvèl la ale pou ou men epi. Li pa t ka fè sa nan avyon. Se pa vre li pa t ka fè sa nan avyon. Li pa gen figi, la men yo pa pran depòte w. Ah mesye eskize m, eskize. Ah m gentan dekontrarye men. Moun sa, moun sa yo baz, lè w nan prizon ansanm avè yo, ou dèyè mennen yon lit, w ap di konsa pou yo fè yon grèv de fen, Ou konprann? Se menm moun sa yo ki di konsa, eh non, y ap depòte m, y ap depòte m. Men kounye a k al depòte yo, sou kiyès y ap pase raz se sou Ayisyen. Men medya yo tou, men nou bezwen èd nou. Dè milye Ayisyen an difikilte Meksik. Nou te sipoze vini, n ap entèvni, pote èd nou. Paske nèg yo ap konba, nèg yo ap fè, nèg yo ap mennen de seri de lit la kont imigrasyon ayisyèn lan ki te anba pon Texas la. Se yon bagay absid li ye. Nèg yo pè medya, nèg yo pran, nèg yo retire nou kontak nou avèk lemond. Nèg yo pran telefòn nou, tout bagay. Men si te gen prezans medya ayisyèn nan, m panse bagay yo te ka pase yon fason, yon fason, yon fason pi miyò. Kanmenm, tretman te ka diferaman pa rapò avèk tretman Egzakteman, egzakteman. E pa sèlman pou pwomote ti kenkenn, tèt kale, de se de bagay ki pa enpòtan, mesye. Sektè dyaspora se youn nan sektè ki bay Ayiti plis èd. E nou konn kisa l pote ekonomikman pou peyi sa. A chak depòtasyon k fèt, mesye, se yon kwit timoun ki kraze, se yon pòt ane eskolè k fèmen. Ou konprann? Jan de sa yo fò n denonse yo mesye. A chak depòtasyon sa pa bon pou peyi a. Ou konprann? Sektè dyaspora li ede peyi a d'une façon ou d'une autre. Ou konprann? E sèl sa m te ka di. Ou menm ki kote ou soti la? M sòti Chili, m te anba pon Texas la baz. Kilè yo pran w la? Nèg yo pran m anviwon 15 jou. 15 jou? Nèg yo, non m ka di nèg anviwon 8 jou. M fè 8 jou nan prizon avèk timoun mwen. Timoun 2 zan. Ou te nan prizon? A tout timoun mwen, tout madanm mwen. Men ki fè pa jwenn chans pou ou te kapab antre? Nèg non, sa vle di, Pi dimanch pase, depi premye depòtasyon nèg yo fè a, pa gen chans ankò. Tout moun anba pon an, nèg yo nan prizon Texas ansanm avè yo, fè palito, jiskaprezan, se depòtasyon k ap fèt. Sa vle di pa gen youn nan yo ki jwenn chans pou antre? Jamè, jamè. Chak jou se depòtasyon k ap fèt. Men èske w te jwenn chans pou te rele pa? Bòs la, si w pa ka di anyen non. Alò, bi sa n ap gade la, se yon fanmi, se yon fanmi ki apèn ateri. E enfòmasyon toujou ap sikile, gentan gen 2 bis ameriken ki gentan, 2 bis ameriken ki gentan pote moun yo. Yo e selon kèk enfòmasyon ki sot sikile la, e gen 2 avyon ki menm ki rete, men 2 avyon sa yo se 2 avyon ki gen pou pote e depòte ki sòti o Meksik yo menm. Alò pou fò n di sa. Tire wòch e tire tè, tire dlo.